Bonjour tout moun, mwen espere ke nou anfòm. Sa fè lontan ke nou pa tande. Men la, mwen santi ke mwen pa sipoze rete bouch fèmen paske se yon bagay ki konsène nou tout Ayisyen. Nou tout konnen ke chantè Mikaben pèdi lavi li yè sou sèn a Paris, kote yon nouvèl ki choke tout moun. Bon, menm si w pa t zanmi Mikaben, m panse nouvèl sa a choke w paske pèsonn pa t panse ke li ta prale osito. Men gen yon bagay ke m ap konstate nan rezo yo, rezo sosyo. Yo pran plezi pou y ap pibliye foto, pou y ap pibliye videyo kote Mikaben tonbe an. Mezanmi, nou tout konnen Mikaben, mwen menm m te konnen Mikaben tankou chantè. E mwen te gen chans rankontre li an pèsòn, mwen te wè li. E li pa merite sa. Li pa merite sa. Si w ap fè l pou buzz oubyen si w ap fè l pou views, m pa kwè ke se sa w ta itilize pou fè views. Paske se plis pwofon ke w ta panse l. Li mouri, li kite twa, m mèt di twa pitit, li gen youn ki poko fèt, avèk de ki deja fèt. E li gen yon bebe, youn nan sa ki deja fèt yo, m pa menm kwè l ap raple l de papa l si se pa videyo li wè. Yon bagay ki trè tris, mwen menm, yè swa m fin aprann nouvèl lan, m tankou moun ki fou. M leve m kouri m al benyen, mwen lave figi m pou m wè èske se pa reve m ap reve. Èske se pa yon kochma? Èske pa gon moun k ap vin di m, ah, se nan rèv ou te ye, se pa yon bagay ki fèt vre. Epi pou m wè Ayisyen ap itilize sa tankou yon bagay pou fè views oubyen pou fè buzz. Epi y ap eseye enplike de moun ki pa gen anyen a wè, ki daprè mwen menm pa gen anyen a wè avèk lanmò Mikaben. Mezanmi, kilè n ap gen kè? Kilè n ap moun? Kilè n ap moun? Pou yon bagay fin fèt, pou n ap, se lè sa n ap di, oh, entèl jwenn jistis li. Sa vle di pou w jwenn jistis avèk yon moun, se mouri pou moun nan mouri? Mwen menm, moun fè m mal chak jou. Men m pa janm swete wè pèsòn mouri. Okontrè, moun ki fè m mal yo, m ta plis swete yo wè reyisit mwen ke yo wè m, ke m wè yo mouri. Paske lè moun nan mouri an, sa p ap itil mwen anyen. Menm si m ta reyisi, menm si moun sa te yon moun ki te di mwen p ap janm reyisi nan vi m, lè l mouri an, se pi mal pou mwen, m ap santi m, lè sa ou p ap jwenn yon motivasyon, men toutan moun nan egziste, li te fè w konnen ke w p ap anyen, li egziste, w ap gen plis anvi travay pou fè moun nan wè ke sa l di an pa defini kiyès ou ye. E menm si ke se pa nan fason sa ke sa k te pase antre Mikaben avèk lòt moun an kesyon an, se pa nan sans sa sa te pase, men mwen jis di l konsa. Pèsòn pa ta swete wè lanmò pèsòn. M konnen anpil Ayisyen mechan, yo ta swete wè lanmò pèsòn, men mwen menm m pa jan de moun sa. Sispann fè buzz avèk lanmò chantè lan. Mwen menm yon moun mwen konnen depi lè mwen, premye mizik ki fè m konnen Mikaben se yon 24 desanm. Yon bagay m p ap janm bliye. Oh my God. Maten an mwen leve, m al retcheke Facebook, m al tcheke Twitter, m al tcheke TikTok, m al tcheke tout kote mwen panse ke m ap jwenn yon moun pou demanti sa ki nan tèt mwen an. Paske se yon bagay mwen pa ka aksepte, se yon bagay ke mind mwen p ap janm abitye ansanm avè l pou m di Mika, bagay mouri an m pa ka di l pou Mikaben. M pa ka di l. M santi mo sa twò lou pou m repete. Epi pou m wè Ayisyen ap fè buzz avè l. Mezanmi, un peu de respect pou fanmi li avèk pou li. Pou jan l t ap travay nan etchenmay lan, se pa sa li merite pandan l ale an. Menm si li mouri an ewo, li mouri tankou yon ewo, avèk drapo, li fin bay yon bèl prestasyon, san fay, san mank, tout moun dakò ke li byen pase, menm si depi n ap gade yon videyo nou wè depi okòmansman li pa t santi l byen, men li bay yon bèl pèfòmans e aprè li mouri, li mouri an ewo, li tonbe a drapo l sou do l, li mouri. Se konsa pou l t ale. Yo di tou, w ap mouri nan sa w konnen, li menm li mouri nan sa l konnen. E sa pa anpeche nou, nou tout ki ap fè difamasyon sou li yo, sa p ap anpeche ke nou mouri tou. Nou tout gon jou nou prale e nou pa konnen kòman. Se sa k fè, se sa m toujou ap di. Kite moun nan viv, kite bay, kite lòt ki dèyè yo viv, paske nou tout gon vòl. E lè tikè w achte, ou mèt fè sa pou w fè, ou pa ka pa ale. Ou pa ka di m prale demen. Ou pa ka di m prale pita. Kote tikè a lonje ba ou a, se vòl ou pou w pran, cheri. Se vòl ou pou w pran. Ou pa ka refize l. Silvouplè mezanmi, un peu de respect, un peu de respect pou Mika. Li pa merite sa. Li pa merite sa, yon jèn gason byen pòtan mouri konsa. Li pa merite pou n ap pibliye videyo kote l tonbe a. Li pa merite sa. Silvouplè, fè yon ti sispann avèk sa. Menm si m konnen nou bezwen views, nou bezwen moun grandi chanèl nou, nou bezwen fè whatever sa nou bezwen fè a, silvouplè, pa fè l konsa sou Mika. Li pa merite l. Li pa merite l. Tanpri. Priye nou an gras. Se sèlman sa m te gen pou m di. Ke nanm li repoze an pè.